Hello? Pastè Deronette, bon, pastè Deronette, pastè Deronette, pèp la ap chache w ap dòmi, frè. Pa dòmi, non. Oh, pastè Deronette, mwen nenpòt 20 fwa la, pastè Deronette, mwen panse mawon mawon, pèp la di w mawon. Non, e nan studio m te ye, nan studio. Oh, bon, men pastè Deronette la, se mwen k ap defann ou wi, pèp la di w mawon. Non, m la, m la, m la, m la. Ok, mezanmi mete l je pou li a, pastè Deronette la. E pastè Deronette, nou sot pale avèk yon kouzin, e Locha Remy, e pa de koze l ban nou la. Wi. E pastè Deronette, avan w kòmanse, e klin tèt ou, pale avè nou, e kiyès ki pastè Deronette la? Bon, Jimmy, m ap salye w, m ap salye tout zanmi k ap koute nou, e n ap di yo Respè pou ou paske nou rive lwen. Wè. Menm manman m konn non w. Ok, sa vle di depi granmoun konn non w ap mennen, w ap mennen vre. Wè. So, Jimmy, byen ke mwen te nan studio talè a, m pa t ap tande kouzin pastè Henry Chak t ap pale, men yon sèl bagay m t ap. M ap toujou rete sou Jòb 14 vèsè 14, L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. E m panse lè pastè Locha lage lè sa se lè sa m ap ka pale. Men pou kounye a m te jis rele pou m salye w e pou m salye oditè pa w yo. Ok, w ap byen pale la. Koute. Wè. Ou gon kesyon pou mwen? E pas, kòmsi, jodi a la, ou pa pale menm oubyen w ap tann lè Locha Remy lage pou w pale? Pas, fòk, Lè Locha Remy lage m ap pale. Non, pas, fòk li tèt ou wi. E kouzin Locha Remy nan sot pale la wi. Kisa l di? Kisa l di? Paske m pa t ap tande. E bon, e tande byen, si w pa t ap tande, li di kou sa k fèt la la, e pastè Deronette nan kou a. Èske se vre? Defann tèt ou. Bon, kòm mwen di m ap kontinye rete sou pastè Deronette, ki sa k ap rete? Se ou menm, e m ap toujou rete sou pastè Deronette paske ou padone l. Ou pa di paske toutotan w pa ka bay prèv, ou pa ka reponn li. Ok. E pastè Deronette, e dam nan deklare, li di lè Locha Remy lage, yap rele w lajistis. E kòmsi, kòmsi kijan w santi pawòl sa yo, kòmsi lè pawòl sa yo vin jwenn ou, kòmsi kijan w santi w? Bon, kòm mwen di w, e m pa ka bay prèv, paske mwen menm si m di yon moun nan yon kou, fò m ka bay prèv. Men si m pa bay prèv mwen reponn moun nan, e kòmkwa m ka di mwen menm a moun nan. Se konsa mwen ye. Ok, la a w ap byen pale, ou nan pi gwo, pastè Deronette, ou nan pi gwo cho peyi a. M kwè w konn sa. M konnen. M kwè w konn sa. La lemond, e la lemond ap tande w, fòk ou clean tèt ou. Paske lè yo di w nan gwosè dosye sa a, kòm yon pastè, e nouvèl ki vin jwenn mwen, yo di m, Madan Locha Remy pa t janm ba w dwa pou fè live pou ap mande kòb sou non Locha Remy. Èske se vre? Bon, m pa janm mande kòb sou non. E mwen te jis, lè m te pale avèk pastè, madan pastè Locha, m te jis di, si gon patisipasyon k ap bay, m ap bay. Si gon rasanbleman k ap bay, m ap bay. Wè, men pa t janm ranmase. E si yo gen prèv, yo ba ou l, m ta renmen tande kote m te di m ap ranmase, m ta renmen kote mwen te di m ap bay website, m ta renmen tande pati kote m te di m ap bay telefòn, Cash App oubyen Zelle. Men si moun nan pa ka pwouve pati sa, m pa menm bezwen reponn moun nan. Ok, men pastè, yo di m lè w live e gen bandi e ki kidnape Locha yo, nèg yo toujou anba live ou a. Kòmsi, èske w gen kontak avèk bandi yo vre? Non, m pa konnen si bandi yo konn gade m mwen menm. Si yon moun di bandi an konn gade m, m panse se moun nan k konnen. Okontrè, se moun sa pou ta poze kesyon paske m pa konnen si bandi konn gade m anba live mwen. Men, pa bliye yo di m gon kòmsi gon modèl kòb yo mande, yo di m se ou menm ki fè bandi yo mande modèl kòb sa, paske pou jan w t ap pale, ou gentan kouri fè live, w ap ranmase 10, men nouvèl ki jwenn yo di m ou ranmase 20 mil dola. Èske se vre? Non. Jimmy, kòm ou konnen w se yon nèg ki trè entèlijan, e ou trè pwofesyonèl, pa repete aprè sa yo di. Non. Si moun nan pa ka ba w prèv, Ok, w ap byen pale la. Pa repete l. Ok. Fò moun nan ba w prèv. Ok. Ou wè sa m di w la? Ok. Èske yon moun rele m la, li di tèl bagay fè konsa? Fò w ka ban mwen kote li te di l. Ok. Fò yo ka ba w prèv kote m te masive Milo la, ou konprann? Fò yo ka ba w prèv, si yo pa ba w prèv, ou pa ka repete aprè sa yo di. Li pa parèt pwofesyonèl. Ok, n ap fè l an pwofesyonèl, men dosye k vin jwenn nou la a nan studio nou, paske dam nan t ap pale la, e dam nan, mwen menm, m ta renmen konnen kòmsi kijan w pral santi w pou jan w te zanmi pastè a, kòmsi lè yo kidnape Locha Remy, kòmsi kote tout legliz yo, kòmsi pa gon mach ki fèt pou Locha Remy, kòmsi pou yo libere Locha Remy. M wè lè yo pran mizisyen, tout mizisyen kanpe, lè yo pran kòmsi elèv, tout etidyan kanpe, men poukisa tout pastè yo pa kanpe pou yo di pou yo libere Locha Remy? Mesye, mesye kote pwoblèm sa ye? Okontrè pastè Zoom ta pral fè yon mach, mwen menm mwen te sipoze rantre nan mach sa. Ebyen madan pastè Locha te di yo pa bezwen fè mach la ankò paske yo gon jou nan isit. Mwen te gen pou m antre nan mach sa an Ayiti. Epi aprè sa yo tèks mwen. Ok, aprè sa l tèks ou, e nouvèl ki vin jwenn nou, e tout yo di m ou gen nimewo bandi yo, w ap negosye avèk bandi yo. La fò clean tèt ou wi pastè. Ki yo? Ki yo? Ah entèvyou ki tap fèt la, yo di w gen nimewo bandi yo. Ou tap tèks kòmsi. Men ki yo? Fò di ki yo? Nou pa nan yo. Dam ki tap pale a, dam ki tap pale a di ou gen. Kiyès dam nan rele? Kerèn m kwè sa, Kerèn li di ou menm ou nan negosye avèk bandi yo. Avè l m tap pale la. Èske se vre? Non. M pa gen nimewo bandi. Ok ou pa gen nimewo bandi yo men bon dènye kesyon m te ka poze la paske m wè la lè ap mache men m poko ap voye ale la l bonè toujou men kòmsi men pastè kòmsi kijan w santi w kòmsi lè yo tande kòmsi lè w tande yo kidnape Locha Remy kòmsi kijan w santi w kòm yon pastè. Bon m ka di w Jimmy Locha se zanmi m kòlèg mwen e gen bagay m pa ka di yo paske depi m ta di yo, yo gen dwa menm pran l kont mwen paske si m ta eksplike kòman m te avèk pastè Locha. Pas fòk clean tèt ou wi. Pas fò pale wi fòk clean tèt ou. Tande m Jimmy. Jimmy, tande, di mwen Wi se rete onèt. Se ki vle di, m pa vle pou fi pè pase m, paske mwen m fè bagay la. Si m pa pè, w pa gen pou pè ou menm. W ap byen pale, w ap byen pale. Ou dakò avè m? Yeah, non, w ap byen pale la. W ap byen pale. Ah bon, w ap byen pale. Paske ou nan pi gwo jan, ou nan pi gwo jan peyi a pou alèz. La le moun ap tande w clean tèt ou. Paske fòk yo libere Locha Remy. Se sa n ap chache pastè. Fòk yo libere Locha Remy. Kòm mwen di w ke mwen admèt ke nan cho pa m nan nou p ap toujou pale de lajan. Tout moun konnen nou te eskize nou oprè de fanmi an. E sa te sitèlman fè m mal, se sa k fè lè madan pastè Locha t ap pale avè m, mwen te di si gen pou gen yon ranmase, m ap bay. Men m pa t janm di m ap fè koleksyon. Se sa ki fè tout youtubè yo, tout moun pran yon kontwole avè l. Which is, mwen vle pou yo, you know, pou yo bay egzakteman sa m di. Yo pa ka di vrèman. Se pa gon moun ki ka voye ban mwen la di mi kote ke mwen te bay yon website, oubyen yon telefòn cash app, oubyen yon Zelle. Tu vois? Mwen te di m ap bay. Paske yo sa se zanmi m, kòlèg mwen, e se lè l lage, m ava bay kijan mwen menm avèk Pastè Locha vin byen. Men si m al bay li kounye a, li pral fè kreye yon tole. Ok, ok, w ap byen pale. E Pastè Deronette, èske Locha Remy te konn dòmi lakay ou vre? Èske misye kòmsi te bon zanmi w, dòmi lakay ou? Èske. Wi, desann lakay mwen. Locha se yon moun ki sipèman pèsonèl. Locha p ap desann lakay nenpòt moun. Epi si Locha gen 4 moun vini ki byen avè l, mwen se premye oubyen dezyèm. M pa bezwen l ankò. Ok, w ap byen pale la, w ap byen pale. Men, kòmsi, tande, tande pastè Deronette. E jan fanmi Locha Remy ap pale a, kòmsi mwen pou mwen, tande wi sa m pral di a la, sa trè enpòtan. Kòmsi pou mwen, jan moun sa, kòmsi jan moun sa yo pran w, kòmsi pastè Deronette la pa yon moun serye. Èske pastè Deronette la pa yon moun serye vre? Ki moun li ye? Ki moun? Paske E Kerèn, tande, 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 tande. Kerèn ki t ap pale a, di l pa kwè nan Locha Remy. Paske sa k ap fèt yo la, Locha Remy pa, men menm di Locha Remy, sorry, e pastè Deronette pa janm kanpe. Kòmsi pou l fè yon priyè, kòmsi pou l ap di tout moun, mezanmi, fòk yo lage Locha Remy, ou pa janm fè sa. tout lòt pastè fè l, poukisa w pa fè l ou menm? Èske w ap tande m? Yeah, m ap tande w. M ap tande w, wi. Mwen menm, mwen pa fè priyè menm jan ak tout pastè. Mwen fè jèn pou pastè Luc la. Mwen pa bezwen wè m k ap fè jèn pou mezanmi. Sa e pa ipokrit? Tout nèg sa yo ipokrit yo ye, yo pa janm konn fè sa. Ok, w ap byen pale la. Ou konprann? Tout moun wè k ap pran pòz bou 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 bou, se ipokrit yo ye. Mwen menm mwen fè jèn pou pastè Richard lakay mwen sou sak mwen avèk madanm mwen, m ap jene pou lè sa. Si yo di m pa bezwen parèt pou montre Jimmy m ap jene pou lè sa. Pa bezwen parèt nan YouTube mezanmi nou pral fè yon priyè pou lè sa. Tout se ipokrit, yo pa t janm renmen pastè Richard. Ok. E pastè avan n ale, men pastè yo di m nouvèl ki vin jwenn mwen, E tande byen mwen konsa m ye menm ta se menm se grenn nèg gen cho la paske le monde ap voye nouvèl ban mwen e yo di m ou se grenn nèg ki fè yo kwè ou nan dosye sa ou fè kòb sou madanm ou èske ou fè kòb sou madanm ou vre avan n ale. Ki yo? Ki yo? E Carène e Carène ki nan entèvyou a la e li di ou fè kòb sou madanm ou ou pran pòz madanm ou. Ki moun ki Carène nan? Carène e se fanmi Locha Remy. Ki jan yo konn fè kòb sou moun sa yo wè sa te fè ki M pa konprann kesyon sa. Se sak fè m pa ka reponn. Non men se li k tap pale la a. Men tande byen wi. Nou poze l tout kesyon e yo di nouvèl ki vin jwenn nou e jan sa ye la, jan w kanpe a la, ou se nèg ki nan kou kote yo kidnape Locha Remy. A pastè fò klin tèt ou la paske la lemond ap tann ou la. Non si Keren, bon byen ke m pa konn moun nan, m pa konn ki moun ki Keren nan, men si l ka di M kwè tout moun k ap koute w la anba live pa w la, yo konnen m se yon nèg ki fè 9 an depi separe a madanm mwen, aprè 9 an, mwen tounen a madanm mwen, epi se mwen ki cheri madanm mwen. Si yo di sa, ok, sa se yon verite. Men pas. Si yo di m fè kòb a madanm mwen. Ok, pas, men pas, pa bliye mwen menm m pa nan mond evanjelik la, menm depi yo di m pas, m ap lage. Non, m konnen. M pa konn moun ki di sa. M pa konn moun nan non. M di w sa Kerèn, se Kerèn ki se fanmi Locha Remy. Ki moun ki Kerèn nan? M pa konn, li te nan chwa la li t ap pale, ou te ka te. Bon m pa konnen non. Bon, li te la li t ap pale, m pa konn ou te ka bizi, e sa k fè m rele w aprè m pa ka jwenn ou, m di bon. Wi m te nan studio. Ok, mwen m panse, mwen m panse kou ou kouri, tèlman tande pawòl. Oh non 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 non. Ah, men sa. Okontrè, si w vle m ka, si w vle m ka chante chante la. M ka chante l pou w la kounya. Oh e sam gentan di pèp la la wi map chache pastè a m pa ka jwenn pastè a wi m rele anmwey wi m di m pa ka jwenn pastè a. Gade, m pral fè chante la, okontrè fò m di w mèsi paske se gras a ou menm ki fè m ekri mizik sa, tu vois. Ok. E banm pran kaye mwen, banm yon segond. Ok. M ap flite nan yon studio, se sa y ap bay mwen. M ap flite mwen. Ok, rete la. Yon segond. Pasyante. Ou nan cho peyi a. Chante pas. Chante. A lemond ap tande w la. Chante, gason. Ok. Ap klin tèt ou la. Chante pas. Mizik ekri pa Rocky Vernet, aranje pa Marnel Vernet ki se madanm mwen. Epi se mwen avèk madanm mwen k ap fè ti albòm sa a. Fè zafè w pas. Ok. Mwen vle koute nan moun yo ki sa y ap pale mal. M ap koute moun youtubè yo ki sa y ap bay manti. Pa kite pèsòn ki ka kanpe. Jimmy Daniel pa ka kanpe. Byen pale pastè, byen chante. Daniel pa ka kanpe. Pou m pa flite nanm yo. Oh! Pas, pas talè, pas talè, pas, ou gentan fè chante avèk flite a? Non pas, m ap rele w lajistis monchè. Oh! Se sa fè m di w mèsi paske se gras a ou menm ki fè m ekri mizik sa. Oh! Pas, pas tande. E m pa sot nan studio la. Pas tande, pas tande. A vle di flite a la pas, ou ki te fè mizik avè l pas? Rete la, tann mwen la. Mwen vle kite nan moun yo ki sa y ap pale mal. M ap kite nan youtubè yo ki sa y ap fè manti. Pa gen pèsòn ki ka kanpe. Jimmy Danger pa ka kanpe. Ap byen pale pastè. Pandan w pa ka kanpe. Ou pa flite nonm Kerèn. Oh! Pandan w pa ka kanpe. Jimmy Danger pa ka kanpe. Jamè m p ap kanpe pastè. Pandan w pa ka kanpe. Ou pa flite nonm yo. Pas, voye l mwen, epi m ap kòmanse cho avè l chak jou. E mwen gen cho isi, pas. E pas, antouka, voye mizik la mwen, e Deronette, afè pa nou, bèl pastè, trè saj. Men pas, e avan n ale, yo di w pa saj vre. Kòmsi, Èske se vre? Èske w pa saj vre? Paske w se yon nèg ki saj. Lè m ap gade w k ap pale, m di a, m kite Deronette, m p ap di w vag paske sajès ou tèlman yow, kòmsi ou epate m. Lè m ap tande w k ap pale, lè moun ap ba w presyon, rele misye nan kot, ou di non ou p ap janm fè sa, ou p ap janm rele Jimmy Danger nan kot. M t apresye sa. M t apresye sa. Jimmy, ban m di w sa, ban m di w sa fè pou mwen, a tout zanmi w yo k ap gade la. Pale avè m, pale a cho a. Mwen te gen, de tout kè, m ap di w sa, mwen te gen 180 000 followers nan Facebook. Aprè Jimmy Danger fin pale de mwen, kounye a m gen 200 000 followers. Ah mezanmi, mezanmi, tande, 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 mezanmi pa fè sa. Al follow pastè a mwen, pastè Deronel, se yon gwo pastè, se yon nèg ki saj. Al refollow pastè a mwen please, pa fè m sa.